Ayiti la. M pral wè fanmi yo. M degaje m la, m met ti kò m byen bèl la, pitit ou konnen an. Met ti kò m byen bèl. M pa nan sa pou m al achte kèk bagay pou m pot pou fanmi yo wi. Fò m al fè sa, m al achte kèk bagay pou m pot pou fanmi yo. Paske gen twòp jou deyò, fò pote kèk ti bagay pou fanmi yo, pou fè moun yo kontan ke w antre. Fò fè yo kontan wè w. Konprann? Wi, fò m fè yo kontan wè m. Ale la, m pral dèyè kèk ti bagay la m pot pou yo. Tèt chaje. Oh, pandan ke sa telefòn m ap sone wi. Wi, alo. M wè yon nimewo, e son nimewo Ayiti k rele m nan, men m pa wè kiyès non. Kiyès? Fanfan. Oh, oh. Ki Fanfan sa a? Oh, oh, wi, Fanfan ansyen nèg mwen. Ok, Fanfan. Wi, kòman w ye? Men, kòman w fè jwenn nimewo sa? Paske m pral gen 2 zan isit Chili la, e premye fwa m wè w rele m. Kòman w fè jwenn nimewo sa? Ah, ou chache genyen l? Ok, ok, m konprann. Wi, enben wi, ki bon nouvèl, ki sa k tonbe menm? Ah, ou tande yo di w m pral Ayiti? Wi, m pral Ayiti, wi, m pral Ayiti nan mwa sa la. Nan fen mwa la m ap antre Ayiti. Ou te rele m pou te di m yon bagay? Ah, enben pale avè m non, di m sa w anvi di m nan non, m ap tande w. Ok, pou m pote yon iPhone dènye mak pou ou, dènye mak iPhone nan pou m pote l pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Apre iPhone dènye mak la, kisa w te bezwen ankò? Yon bèl grenn tenis. Pa gen pwoblèm. Apre sa, w pa bezwen anyen ankò? Non cheri, nou pa gen pwoblèm non. Si w bezwen ou mèt di m wi. Ou mèt di m e vini m ap vini m ka pote pou ou. Ou mèt di m wi. An, ou pa bezwen anyen ankò. Ou si ke w pa bezwen anyen ankò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men ban m di w yon pawòl, nou menm gason ayisyen kijan nou fè sanwont konsa hein? Ou tande yo di w konsa ke m ap antre Ayiti, yon nèg chache gen nimewo telefòn mwen, ou rele m byen serye, w ap vin di m konsa wi pou m pote dènye mak iPhone pou ou avèk yon bèl mak tenis. Ban m di w yon ti pawòl, lè m t ap vin Chili la a, enben, e ou k te voye m Chili? Bon, se yon kesyon m poze w, èske se ou k te voye m Chili menm? Sa vle di ke pou m redi travay, redi travay di nan Chili, m redi pran fredi, pou m rasanble yon ti kòb pou m al wè vye fanmi yo Ayiti, kounye a w rele m byen serye pou m pote dènye mak iPhone nan pou w avèk yon bèl mak tenis? Oh oh, oh ou pa t rele m pou tout bagay sa yo w ap fèmen. Non cheri ou poko bezwen fèmen. Non. Oh, bon ou te rele m kounye a w ap fèmen, sa w gen w ap kouri a? Ou pa bezwen ap kouri cheri, ann pale. Ban m di w non. Men monchè w sanwont twòp, èske se tèlman ou te konn byen viv ansanm avè m Ayiti konsa ki fè w tande m ap antre Ayiti, ou pèmèt ou oze w chache jwenn nimewo telefòn mwen, pou w ap vin rele m pou w di m konsa wi pou m pote dènye mak iPhone pou ou avèk yon bèl mak tenis lan? Ou pa t rele m pou tout bagay sa yo ap fèmen. Non cheri ou mèt rete, se iPhone nan m ap ba ou la wi, iPhone dènye dimansyon m kòmanse ba ou la wi. Non cheri rete pou w pran iPhone dènye dimansyon. E pa iPhone dènye dimansyon w bezwen? Non cheri ou poko ka fèmen, se iPhone nan map ba ou la, rete pou pran iPhone ou avèk bèl mak tenis ou. Oh oh, gadon tenten mesye vakabon fèmen nan figi m wi. Nou fout sou moun twòp. Aswè a la cheri la m tap tèlman fout ou iPhone dènye dimansyon nan mouda w, demen se vre se komès iPhone ou ta pral fèt. Vakabon.